Gen la frè m. Yo, m pran nan la fanm chat, bro. Kòman sa, man? Manje a, bro. Ki manje sa? Manje m t achte pou chat mwen. Sa k pase? Yon chat vre? Pou kiyès li te ye? Femèl chat mwen. Kòman femèl chat nan men? On moun chat. Kòman moun chat la? M pa konprann, frè m. Elizabeth. Hein. Li manje manje chat la? Kòman l fè manje? Poukisa? Depi jan m te wè bouda l nan men l. Manzè nan manje chat. Yo, li pa gou. Yo wè baz. M achte manje a li di pou chat. Ou menm? Medam, m bezwen fè yon esè, yon videyo ke m t ap gade, yo manje chat. M ta renmen nou gade l. Se sa. Epi tou, talè m ap pase, m tande yon pakèt jenn gason k ap di m, oh, manje chat, manje chat. Mwen m tèlman bezwen manje chat, ou pa konn kote yo vann li? Sa l fè pou medam yo menm? Mwen menm m tèlman bezwen reponn, m pa konn kote m ta renmen li ba la m konn talè pitit. Tout sa w genyen an la? Men kisa l fè? M bezwen pitit. Elizabeth, Elizabeth wi frè m. Elizabeth wi frè m. Ou di m la? Yo baz, baz, baz. Nou mèt tann. Swiv wi, swiv, nou mèt swiv. Talè, talè, yon moman. Alo bebe? Alo? Wi cheri, m gon bagay pou m di w. Ou konnen depi trè lontan nou te zanmi, mwen ta renmen mennaj ou. Sa w panse bebe? E vre? Wi cheri, ou mèt kwè m ak tout kè m bebe. Yo, se konn kiyès sa menm? Betty frè. Fanm t ap plede pale avè l la menm. Ah, manzè deside renmen avè m kounya menm. Oh, kolonn! Ou wè jan manzè t anfòm frè? Bagay yo fèt, bagay yo fèt. Antouka, m pral vin wè ni Sandra. Non, non, Sandra pa bloke. Non, m pral kite tout fanm sa yo frè. M pral kite tout. Gabriel, Clara, Sandra, m pral pase kaka sou tout la frè. Clara, tout nèt. Oh, tout nèt frè. Oh, oh. Sa. Ah, talè w pral wè la, wi, talè w wè. Talè w pral wè. Alo. Kòman w ye cheri? Mwen di w m gon bagay la non. E pa mal sou stati w non afiche tout nèg ou pa afiche m. Ou pa afiche m? Ebyen nou kite. Nou kite cheri. Pa rele m nan telefòn ankò. Ah m te tou anvi kite sa la frè. Talè m pral montre w toujou. Sa pi cho, ban m rele sa pito. Ah talè monchè. Alo cheri, kòman w ye? Bòn jounen. Ou fè manje deja? Ok, ou kite mwen? Oh, ou fè manje ou pa kite mwen? Oh, nou tou kite bebe. Nou tou kite. Nou tou kite bebe. Ey, Betty, ou te kote gen mennaj? Wi, m gen mennaj. Oh, enben sa w sot fè la? Martine. Hey! Gen bagay! Cheri. Wi, bebe. Sa gen la, cheri? Wi, mwen la, bebe, ou mèt pale. Se pa ti koze? Sa fè 2 toujou frè m. Bon. Banm pran sa, banm pran sa. Alo, bonjou. Se pa m leve m yon ti videyo m pa jwenn sou telefòn mwen. Ebyen w gen lòt nèg? M pa konprann. Yo, ann bay sa la tande, nou tou kite menm. Non, non, non. Nou tou kite jodi a tande. Nou tou kite menm. Yo, wè la, m pral rele madanm mwen frè. M pral rele madanm mwen. Bebe. Wi bebe. Sa gen la cheri? Wi mwen la bebe, ou mèt pale. Mwen la m rele w pou nou selebre cheri. Kè m kontan la aprè midi an. Kè m kontan bebe. Kè w kontan poukisa cheri? Ki nouvèl bebe? Wow! Epi ou pa wè serye non cheri, se yon prank li te ye bebe. Kisa? Ok. Sa w gen la bro, sa w gen la bro. Ok. Yo. Sa k tonbe. Sa k tonbe menm. Sa w gen la menm. Se yon prank wi menn. Kisa? Yeah! Yeah!